Jean Michel Lapin, donk ki nou pral wè avèk li ki sa ki fè pwoblèm sa li ap pèsiste depi 3 semèn, alòske otorite yo, donk yo te anonse gaz lan li disponib depi, donk, eben, malgre sa, donk gen pwoblèm nan ki ap pèsiste. Monsieur le Premier ministre, bonjour. E bonjou, e n ap salye tout moun ki branche Vision 2000 nan lè sa. Wi, e kisa, antanke premye minis, ou kapab di nou pa rapò a pwoblèm sa, pwoblèm gaz, rarte gaz lan ki ap pèsiste malgre nou menm, donk nou te fè konnen gaz lan li rive nan peyi an, li disponib, kisa ki eksplike pwoblèm lan li toujou ap pèsiste nan ponp yo? Bon, e mwen ap, fòk nou note, e n ap mande pou tout moun k ap koute Vision 2000, e popilasyon an jeneral, e majorite e pèp la ki li menm atravè gaz la genyen yon aktivite ekonomik ki se transpò piblik, ke w se pwopriyetè moto, ke w se pwopriyetè veyikil, e majorite pèp la tou jiskaprezan k ap itilize transpò piblik pou li vake a okipasyon. Depi tanto 1 an, zafè gaz nan peyi Dayiti tounen yon aktivite ekonomik menm jan ak tout lòt aktivite ekonomik, ke li nan konstriksyon, ke li nan pwodui alimantè, eksetera. Donk, se sektè prive li menm ki genyen aktivite sa a nan men ni. Leta ayisyen. Leta ayisyen, e li menm ki gen responsabilite pou l pèmèt ke tout moun nou sot di yo la ki itilize gaz la pou yo, ki benefisye de gaz, ki itilize gaz, swa pou yo mennen yon aktivite ekonomik ki se transpò piblik, swa pou itilize transpò piblik pou vake a okipasyon ni, Leta gen responsabilite anvè moun sa yo. Se poutèt sa, Leta li menm pa entèveni nan zafè gaz. Li sibvansyone gaz la a 2 nivo. Premye nivo a, ann di gaz ki se yon aktivite ekonomik ke sektè prive ap mennen, li se yon pwodui denpòtasyon. Li rantre nan peyi a. Menm jan avèk diri, menm jan avèk fè, menm jan avèk siman. Nou konnen tout pwodui ki sòti nan lòt peyi, pwodui denpòtasyon, Leta takse yo. Pou gaz la, Leta pa takse gaz la. Sa vle di ke Leta gon mank a ganye nan nivo sa. E anplis de sa, Leta pa takse gaz la pou l kenbe pri a jan w wè l nan ponp yo. Sa vle di pou l pèmèt ke yon moun achte yon galon gaz. Tout moun. N ap pale de tout moun. 179 goud la, n ap pale de dizèl la. Leta oblije pote, anplis de sa, yon kòb ankò. Se dezyèm nivo a. Pou l pèmèt pri a rete 179 goud a la ponp. Donk, nan sans sa, se poutèt sa nou tande ke konpayi pwodui petwolye yo, sa vle di moun ki nan biznis gaz, di ke Leta dwe yo. Leta dwe yo, se pa paske Leta achte gaz nan men yo. Leta dwe yo, se paske Leta oblije pote pou dizèl la yon lòt 89 goud, mwen kwè, pou l pèmèt ke pri a 179 goud. Se dezyèm nivo sa ke Leta entèveni. Jisko mwad mas, nou te ajou avèk konpayi petwolye sa yo. Men, pou 3 dènye mwa, avril, me, jen, nou vin genyen yon dèt anvè konpayi sa yo. Dèt la, se kisa l ye, jan m sot di li, se yon sibvansyon ke Leta pote nan vant pwodui a pou pèmèt pri a rete sa l ye nan ponp yo. Wi, nou te fè yon avans, nèg yo vin poze yon pwoblèm de trezoreri, se nòmal, yo bezwen kòb pou yo rekòmande. Nou te fè yon avans ki pèmèt yon konpayi ki nan biznis la kòmande, se gaz sa a ki la. Donk, sa poze pwoblèm. Nou konsyan e depi lè a n ap travay sou ki mekanis ke n kapab mete an plas pou nou pèmèt ke pwodui sa a disponib pami 6 konpayi, mwen kwè, ki nan biznis la, ke nou gen yon dèt anvè yo. Se sou sa n ap travay la e dans les prochaines heures, genyen des mesures administratives et financières ki pral pran au plus haut niveau de l'État pou ki pèmèt ke nou bay yon lòt avans, sa k ap pèmèt gen de kòmand ki fèt e k ap rive dans les prochains 3 jours, 4 jours, 5 jours e menm O plis 8 jou. Mesye le Premye Minis. Reyalite a se sa li ye. Men fòk nou ajoute, jan nou sot fè l la, se yon lòt stasyon sè. Leta ayisyen p ap ka kontinye sibvansyone gaz la nan de nivo jan nou sot esplike l la. Nan nivo de pèsepsyon de taks la e nan nivo pote kòb sou chak galon dizèl, sou chak galon gazolin, sou chak galon kewozin pou ki pèmèt ke pri a sa l ye a. La, n ap pale yon pwoblèm peyi, paske Leta nan entèvansyon, nan sistèm dentèvansyon sa, li pa ka pote repons nan zafè edikasyon nan peyi a. Li pa ka pote repons pou tout moun nan tout peyi a, patikilyèman pou kouch defavorize yo nan zafè sante. Donk, fòk Leta pran dè dispozisyon, se responsabilite l, se obligasyon ke l genyen pou li pèmèt ke edikasyon o pli ba nivo nan peyi a, li se yon bagay de kalite. Se sa ki pral ban nou yon lòt jenerasyon moun nan peyi a dan 25 an. Jodi a, se de sa qu'il s'agit. Mesye le Premye Minis. Fòk nou genyen yon lòt jenerasyon d'hommes et de femmes dans ce pays. E se atravè edikasyon. E pou gen edikasyon, pou gen yon lòt jenerasyon moun, fòk gen lasante. Leta dwe pran de domèn dentèvansyon sa yo o serye. Sa mande de mwayen. E se lòt jenerasyon nan 25, 30 an k ap ban nou lòt Ayiti ke nou reve a, k ap ban nou lòt minis, Premye minis lòt premye minis, lòt enjenyè, lòt medsen. Jodi a, fòk nou sispann panse a nou menm, menm jan avè m, gon kote k rive, fòk ou ale. Donk, Premye minis Lapin. Se ansanm pou nou prepare. Ok, Premye minis Lapin. E genyen, nou te pale, donk gen direktè BMPAD la ki konfime l te gen yon kagezon pwodui petwolye ki antre, l te di kagezon sa a, li ap kapab rete jiska 2 semèn. E nou wè, donk pwoblèm nan, malgre sa, li ap pèsiste. Pa menm gen 3 jou depi gaz la li kòmanse distribiye nan ponp yo, men 3 jou aprè, donk pwoblèm lan li rete menm jan. Pa gen amelyorasyon. Kisa ki eksplike sa? Kote kagezon ki te antre nou di ki dwe rete jiska 2 semèn nan? Nou genyen yon bagay pou nou note, e mwen sot di l toutalè a, e kagezon ki te rantre a, se te yon konpayi sou 6 ki te kòmande l. Yon konpayi sou 6 konpayi ki te kòmande l. Fòk nou gade ke gen yon ansanm de ponp ki lye avèk konpayi sa yo. Nou ka gade sou mache a, gen de nouvo ponp ki rive. Nou wè gen Kapital, nou wè gen Gwo, nou wè genyen DNC, jan ye a. Donk, se sa ki esplike sitiyasyon an, sa ke n ap viv la. Donk, konpayi ki te kòmande l la, li menm, li gen yon ansanm de ponp ki lye avè l. Ok, Premye Minis la. Nou pral pran dè dispozisyon la, jan w wè m sot di w la, genyen dè mezi administrativ e finansyè ki pral pran o nivo Leta pou nou wè kote ke nou ka pèmèt bokou plis konpayi, pou n pa di lè 6 konpayi ki egziste sou mache a, yo menm plase dè komann, sa k ap pèmèt ke nan pwochen arivaj k ap rive a, kote ke n ap genyen prèske tout ponp ke nou wè sou mache a, ke l Total, ke l Go, ke l Capital, ke l Dinasa, eksetera, genyen pwodui sa a an kantite e pou biznis la tounen a la nòmal. Konbyen tan popilasyon an li ap fè nan doulè sa a ankò, Premye Minis Lapin? Bon, m mande popilasyon an pou li gade kalm li, gade kalm li, pèmèt ke ponp ki genyen yon stòk ki disponib yo la, ke yo reprann vant nòmal la, san agresyon, san pote kole, men pote boure, men Leta gen yon desizyon pou l pran nan sans sa. Nou, efektivman, nou gade, gen anpil moun avèk de galon k ap achte gaz nan ponp yo. Se ke lalwa entèdi. Donk, Leta, nan nivo pouvwa jidisyè la, gen pou l pran responsabilite nan sans sa. Vant de pwodui petwolye nan resipyan. Se yon bagay ki entèdi e lalwa kondane sa. Ke Leta, o nivo nan branch jistis li, pran responsabilite l pou etabli lòd nan sans sa. Bon, antouka, nou swete sa paske nou wè pratikman se li menm ki vin règ lan, paske machin rive nan ponp yo pa ka jwenn gaz e moun ki vini avèk galon se yo menm ki jwenn gaz. Premye minis Lapin, pa rapò a sitiyasyon n ap viv jounen jodi la, èske nou kwè desizyon n te pran pou n liberalize mache petwolye a, donk se te bòn desizyon an? Jiska prezan, mwen panse ke se te bòn desizyon an. Leta ap toujou rete dèyè desizyon sa a pou liberalize mache a. Donk, Leta gen pou li pran responsabilite li pou l wè kijan, sou ki fòmil, ansanm avèk tout moun ki konsène yo, ke li menm li pa genyen dèt nan dezyèm nivo ke nou sot pale a la, k ap pèmèt ke konpayi yo efektivman achte gaz, revann gaz, rekòmande gaz an tout libète. Mèsi, Premye Minis Lapin. Se mwen k pou remèsye nou. Voilà, le Premier ministre démissionnaire Jean-Michel Lapin ki t ap fè yon ti pale avèk nou sou pwoblèm gaz lan ki ap pèsiste nan peyi an, kote donk se yon veritab konba pou yon moun, donk ou jwenn yon ti gaz pou kapab mete nan veyikil ou oubyen pou kapab fonksyone jeneralman. Donk nou te gen yon ti pale avèk Premye minis demisyonè Jean-Michel Lapin ki fè konnen y ap pran mezi ki nesesè a pou kapab fè fas avèk pwoblèm sa a. Nou pral. Ok, bonjour à chacun de vous, mesdames, messieurs. Ce matin, on sera plutôt spécial parce que anbouteyaj nan lari Pòtoprens. Epi, bon, se te okazyon pou ke Premye minis Jean-Michel Lapin te pote kèlke presizyon avèk Darbouze Figaro sou reyalite carburant nan peyi Dayiti. Gon seri de bagay m tande premye minis lan di, fòk Leta asime responsabilite l, li mande popilasyon an pou l kenbe kalm li. E anplis, li mande pou lajistis sevi kont lojik vann gaz nan resipyan an. Bon, sa se sèl premye minis Lapin m panse ki kapab rezoud sa. Paske sa a, m pa kwè ekwasyon sa a jodi a, jan l prezante a, kèlkeswa moun ki gen bon sans kapab rantre nan yon lojik konsa. E m pa kwè ankenn gouvènman, ankenn komisè di gouvèneman pral anpeche ke gen de moun ki, m ta ka di, chèche lavi yo nan sans sa a. M panse ke responsabilite a se Leta ki pou asime l, trè sètènman. Nou pral pale de sa avèk Eddy Ritardieu, nou pral pale de kesyon enpòtan ki gen rapò avèk amandman. Kesyon, èske amandman an bwè lwil? Kisa k fè l bwè lwil? E nou pral gade sa avèk Eddy Ritardieu, reyalite o nivo di parleman, ensi de swit, pa rapò a reyalite politik peyi a. Mèsi tout moun pou fidelite yo. Mèsi pou ekout nou. Non pa m Valery Numa. Et bonne écoute à chacun de vous. Ok, bon, direktè Dieu ki avèk nou, ki vin nan machin, mwen vin nan moto. Wè diferans lè w depite. Bay diferans lè w depite. Oh. Monchè, m pa t ap gen pwoblèm pran moto a tou non. Men si yo pran foto m, li t ap fè yon bèl hit wi nan sou medya sosyo. Monchè, sa m ap di w genyen, pou moun yo konprann, se ke sa k montre ke pa gen gaz ann Ayiti an jeneral, se batay ki gen nan ponp yo epi lari a. M gen enpresyon jodi a se sèlman batay nan ponp yo, lari a toujou anbouteye, anpil machin, etsetera. M oblije kanpe machin mwen, pran moto, etsetera. Epi moun ki wè m yo jisteman ki di, Mesye Numa, m di, li menm menm. Kouman w ye? Ebyen, nou te ka mye. Paske peyi a ap pase yon kriz difisil. Sa pran m prèske 2 zè edmi tan pou m soti Pelerin pou m rive la, nan Lali. E se yon sov ki pe jeneralize, sètadi ke peyi a bò dè aspè de yon peyi ki an gè. E pou sa nan nou ki te konn anbago a, nou te konn viv li. Men gen de fwa, l te konn pa t mal jan l mal jodi a wi. Paske ou gen senpleman lenpresyon ke nou t ap tande premye minis lan la, gon. Lè responsab nou yo ap pale, se kòmsi gen yon dekoneksyon avèk la reyalite ke nou menm nan sosyete a, pèp la ap viv, se yon bagay ekstraòdinè, paske la kounye a, al mande sèvi kont nèg k ap vann gaz nan bilon, alò ke se yon sitiyasyon de sauve qui peut jeneralize. Tout nèg ap chèche grenn galon pou l al fè bras li, pou l jwenn lavi. Polisye a galon yo, wi. Men tout nèg ap chèche bras yo, piske se yon sauve qui peut jeneralize. E m panse ke Leta jodi an, se yon Leta ki jodi a iresponsab, paske m panse ke pa menm gen yon politik de jesyon de kriz gaz la. Paske kòman w ta vle, ann pran egzanp la, pou rive la jodi a, sa k fè w oblije pran moto a? Se ponp ti fou a anba Lali ki ouvè e ki ba w yon trafik rive jis anwo Petyonvil. Sa vle di ke gen yon seri de ponp ki gen de lokalizasyon estratejik, fò Leta te mande ouvè aprè rantre dè klas la, lè timoun yo fin antre lekòl. Yon ti bagay trè trè senp wi pou gouvènman an pran. Lè premye minis lan vin la, li esplike nou yon bann bagay, mezi administrativ, mezi finansyè, men dans la réalité et le concret, nou panse malerezman Leta sa a montre ke l pa ka pran responsabilite l fas a sitiyasyon de kriz e menm fas a sitiyasyon tou kou. Ann tou rete nan gaz la, e gen reyinyon ki fèt, pa egzanp yè, nèg yo fè yon reyinyon o nivo de Leta. E gaz la, an reyalite, li te la pou 2 semèn, 10 jou an reyalite, 10 jou. E m ap siyale w ke 10 jou a, se demen l ap fini. Sa vle di dènye kagezon. Dènye, anfen, se pou 10 jou gaz la te la. Wi, se sa, dènye kagezon. Sa vle di ke 10 jou a, se demen. Donk, sa vle di ke jodi a, si w mande moun yo èske yo wè gaz la, yo ka di yo pa wè gaz la. Paske non, si yo te ba w gaz la pou 10 jou, men gen de moun ki poko fè l. Mwen menm, mwen sou empty. Gen yon pakèt moun ki sou empty. Ensi de suite. Y ap fè dilijans jodi a, sa se enfòmasyon ke m ap bay, e pou ke genyen yon kòmann ki plase jodi a, pou l kapab vini dimanch, pou yo kapab kòmanse, m ta ka di, desèvi ponp yo apati de mardi. Sa vle di ke atann nou ke jedi e vandredi, bèl rasyònman, bèl rasyònman. E nan ka sa a, èske ou menm, pa egzanp, kòm depite du peuple, pa t gen de siy avankourè ki te montre ke nou pral rive la? Tous les signes avant-coureurs montraient ke nou t ap rive la. Sa vle di diskisyon, lòbèy, pwoblèm ki genyen ant distribitè yo avèk Leta, pwoblèm reta nan peman, tout bagay sa yo menm te fè etalaj sou medya sosyo. Donk nou konnen ke nou t ap rive la. Ankò yon fwa, te gen yon pwoblèm de planifikasyon. E anfèt, malerezman, e n ap oblije repete l ankò, Eleman denfòmasyon adisyonèl m ka pote nan sa w di a, se ke menm o nivo de Leta, yo mande fè yon ti rasyònman sou sa k rete a la a, pou fè 2 semèn ke w di a. Epi menm Leta sa a ap di nou, fòk pa gen panik, tout moun poze. Men kòman w vle ke pa gen panik alò ke gen yon psikoz kay ajan ekonomik yo, tout moun depann de gaz la pou yo viv. Endistri yo, pou dèlko yo mache, nèg ki sou moto a pou l met ti gaz li pou l fè brasri nan lari a. Tout moun depann de gaz la. Ekonomi a depann de gaz la. Donk, ou pa kapab mande yon popilasyon pou l rete poze pandan ke ou menm ou pa pran de dispozisyon pou demontre l. Jan w sot di a, ou di lendi, madi, ou di petèt madi. Wi, madi. Men de la pou l rive. Sa vle di madi a 8 jou, en. Ha! Paske jodi a madi. Donk sa vle di ke ou pa ka mande popilasyon an li menm pou l pa enkyè. Donk m panse ke sa se ankò yn ot kriz. M toujou di l la, dènye fwa m te vin la, m te di n ap viv yon kriz miltifòm. Sètadi m toujou di w li sekiritè, li finansyè, li ekonomik, li enstitisyonèl, jodi a l elektoral e, ann mete l jodi a, li enèjetik. Paske sa nou pa t wè, nou pa t wè sa vini non. Sètadi la crise est totale et multiforme. Lè yon pwoblèm poze, fòk ou jwenn solisyon avèk li, Direktè Dieu. Pa egzanp, gouvènman ap reflechi sou, selon sa yo di, sou, m ta ka di, posibilite pou ke nou fè yon chwa. Donk, yon chwa k pral enpoze a nou. E gen 2 opsyon. Swa nou kontinye nan sa w ye la, oubyen yo jwenn fòmil, yo voye achte gaz la, men kounye a, yo ogmante l. Tandans lan, se ke dyezèl la pral fè yon ti pi wo ke gazolin nan. E genyen posibilite pou ke gazolin nan vin vann 250 goud. Genyen posibilite pou dyezèl la vin vann 260 goud. Epi gaz ki pou avyon an, li pral vann tèt nèg. Bon, brèf. Kounye a, sa w panse de yon opsyon konsa? Nan yon peyi k ap mache nòmalman e ki gen yon popilasyon ki fè dirijan l yo konfyans, e ou gen de dirijan ki gen yon kapasite de kominikasyon e yon pedagoji deksplikasyon, ou kapab toujou eseye fè yo modile l de tèl sòt ke ou pwodui ke pèp la peye itilize plis la, se li menm ke w kapab ba l yon bourad ladan l, ou sibvansyone l. E sa ke moun ki gen plis mwayen yo itilize, ou kab pèmèt libere l a mwatye, a 50 pousan, a 70 pousan. Men jodi a, m gen anpil dout de kapasite pouvwa sa a, paske sa pou l te fè depi avan an, li pa t fè l. E lè l te dwe fè l la, li fè l mal, e l fè l san kominikasyon, e malerezman li fè l kont lavi dè obsèvatè avize, e mwen menm, ou di m kòm depite kisa m panse, se yon sèl bagay ke m genyen, kòm yon depite minorite, se bouch mwen. E mwen menm m pa t met dlo nan bouch mwen pou m te di ke timing ke yo te vle monte gaz la dènye fwa ki te vin ba nou 6, 7 jiyè a, li te mal chwazi. E se jodi a nou kontinye ap peye le pri de yon desizyon ki te mal priz. M pa kwè jodi a ke gouvènman sa gen les moyens de ses politiques et les moyens politiques de pran yon desizyon ki kab tèlman afekte les ménages nan yon sitiyasyon de prekarite parèy. Wi, men nou nan yon kontèks, nou nan yon kontèks kote ke moun yo achte gaz a 700 goud, 750 goud, jiska 1000 goud, e etsetera. Donk, sa vle di ke menm si mwen menm ki jwenn moto a, pou mwen se yon sèvis nèg moto a rann mwen, sa vle di m pa fè pri avè l, m ba l 1000 goud. Èske w konprann? Men nan ka sa a, ou genyen, le jeu force à couper. Kounye a, gon chwa. Paske lojik la se yon lojik de mare ren ke l ye. Donk, a se moman la, kisa k pral oblije fèt? Èske n ap kontinye, m ta ka di, patoje nan sa? Oubyen èske opsyon ke yo ofri a, èske pa gen mwayen pou yo rantre ladan l, pa egzanp? M pa gen detay sou pwopozisyon k ap diskite sou tab la. Sèl bagay m konnen, se ke yo gen yon tandans pou yo ta kenbe sibvansyon sou gazolin, ke majorite transpò piblik itilize, epi dyezèl la, ki se yon pwodui itilize pa de moun ki kapab yo menm pa benefisye de sibvansyon an, yo pa sibvansyone l ankò. A kèl nivo, e mwen pa konnen. Mwen ba w done yo wi. Padon? Mwen ba w done yo wi. Non, ou ban m done yo, men sètadi ke an kèlke pa, m pa vle jodi a la pou m antre. Se yon dosye ki tèlman teknik e ki gen de ramifikasyon tèlman enòm. Wi, men teknik ou pa. Teknik ou pa, sa pou. Non, sur le principe. Se teknik ou pa, se ke m ba w montan ou menm, m ba w chif yo menm. M ba w de chif la. M di w gazolin nan, y ap etidye pou li vann 250 goud galon. Dyezèl la pou li vann 260 goud. Men li, m ba w chif la klè. Bon, pou mwen menm, pri a li menm, li relativman pa enpòtan nan le sans ke pri pwodui petwolye sou le mache entènasyonal li monte li desann. Mwen menm m ta plis enterese pa ki mekanis e ki prensip ekonomik ke nou pral adopte pou ke kriz sa yo nou evite yo dans le futur. Èske n ap pran desizyon pou n sibvansyone yon pati e yon tip de gaz? Èske n ap pran responsabilite pou n liberalize yon lòt tip de gaz. Mwen, m plis rete sou prensip, sur le principe ke yo ta kenbe sibvansyon sou gazolin nan e ke dyezèl la, yo ta fè yon ti lage l. Se egzakteman sa. Se sa, se li. Se sa. Se sa li. Donk, sètadi ke se yon lojik ke l t ap ye. Men mwen menm, mwen di w, met on bemòl. Paske m di sa, se dans le cadre d'un fonctionnement normal et dans le cadre d'un gouvernement responsable ki gen yon pedagoji komинikasyonèl ki pou eksplike l. Jodi a la, m ap tande premye minis Lapin k ap pale, li mete m nan plis konfizyon ke l eksplike m kijan bagay yo ap pase. So gen yon defisi de kominikasyon o nivo de se gouvèneman, m pa menm bezwen di w gen yon defisi de politik de jesyon de kriz ki rann desizyon sa a ki ta sanble rasyonèl difisilman aplikab. E sa vle di ke refleksyon. M pa di ke pou yo pa fè l non, men mwen menm m ap eseye analize e m wè ke li kapab trè trè difisil paske se yon gouvèneman ki nan, se yon pouvwa ki nan yon kafou k mwen pas difisil. Pa rapò a sa kounye a, pa rapò a sa, e popilasyon an, kijan ou panse ke l pral, m ta ka di, resevwa mesaj sa a? Bon, Mwen menm gen de fwa m konn ap reflechi e mwen wè yo tèlman maltrete pèp ayisyen an e li tèlman aksepte linakseptab ke m vin reziyen m pa fè pwonostik ankò. Paske jodi a kòman w ta vle pou yon moun gen yon ti kòb nan men w, ou bezwen achte yon bidon gaz pou al vire nan lari a epi menm sa a leta pa ba ou. Li pa ba w kouran, li pa ba w elektrisite, li pa ba w dlo, li pa ba w lojman sosyo, li pa ba w sekirite, li pa ba w wout, li pa ba w bon lekòl. Ti sa a ke w pa mande l ba ou, ou gen kòb nan men w pou peye l, ou pa ka jwenn li. Donk, anfèt, se toujou ase etonan de voir que nous acceptons l'inacceptable. Donk, m pa vle fè pwonostik sou kòman l pral reyaji pa rapò a desizyon sa a, evantyèlman ke gouvènman an pral pran. Ok. Mentnan, se vre, n ap gade l, klopen klopan, etsetera. Yè, m rankontre avèk anbasadè dominiken an Ayiti a. Epi, n ap pale de Ayiti. Misye pale kreyòl rèd, wi. Misye pale kreyòl, misye, non, misye dorijin ayisyèn. Manman l se moun Limonad. Epi, li te marye yon fanm Tòbèk. Ah, m pa t konn sa. Misye te marye yon fanm Tòbèk. Ok. Wè, epi misye ap eksplike m ke, monchè, vrèman, bagay la difisil pou Ayiti. E, bon, ou konnen, se yon diplomat kanmenm, en. Misye ap pale, epi gon kote, e misye di mwen, si demen, si mèkredi, senatè yo pa vote Mesye William Michel, sa k pral pase? M di, misye, la procédure recommence. Misye di, sa di, on aura toujours Monsieur Lapine? M di, wi, ce sera toujours Monsieur Lapine. Ann tou rantre nan Sena, aprè sa, m a fèmen avèk ou pito. Trè byen. Chanm depite a, li bay Fritz William Michel yon lese pase. E prèske tout depite leve de men yo anlè. E kijan w te viv seyans lan ou menm? M pa t ale. Rezon? Mwen fè pati de yon minorite enstitisyonèl nan palman an ki te pran yon desizyon ke li pa t ap asiste a seyans lan. E kòm mwen menm mwen gen yon disiplin de kò, e m panse ke fò yon moun gen liy, li t ap difisil pou m se sèl depite opozisyon ki monte tribin lan epi pou m ap defann yon pozisyon. Donk, otan ke m te anvi jwenn tribin sa, espas sa, pou m kapab eksprime m, pou m fè valwa yon seri de bagay, m te pito respekte sa nou kapab rele yon desizyon ki te pran pa, pa tout nan nou, yon majorite nan blòk minoritè a ki te pito kite seyans lan fèt san yo pa t entèveni paske yo te konnen ke de toutes les façons le résultat serait ce qu'il est et ke seyans sa a te antache d'ilegalite dans le sens ke konferans dè prezidan ki te otorize l la e te gen ti pwoblèm ladan l. Donk, se sa k fè ke m pa t prezan e se sa k fè ke w gen yon skò parèy. E li koresponn, wi, apeprè a peyizaj politik anndan. Paske si w gen 80 depite ki vote pou ou, anfèt, opozisyon an toujou varye ant 23 e 25 depite. Donk, se nòmal, se 23 e 25 lan ki fè ke ou pa t genyen plis vwa ki te eksprime nan vòt sa a. Kounye an la, yo pral devan Sena, m sipoze la w bezwen rive? Absoliman. Ok. E sitiyasyon trè trè difisil paske match la sere. Daprè enfòmasyon m genyen, a 1 ou 2 senatè prè, li ka difisil. Men kite m note pou ou, Valery Numa, kan kèlke pa, ankò yn fwa, se domaj ke yon prezidan Jovenel Moïse ki monte sou pouvwa avèk yon majorite ekrazant, rive nan yon sitiyasyon kote ke li ekstrèmman difisil pou li, pou l fè pase yon premye minis. M te tande avèk anpil atansyon ansyen senatè Joseph Lambert nan mikwo sa, invité du jour de Vision 2000. M panse ke c'est une maladresse politique à nul autre pareil pou pèdi yon jwè konsa. E pèdi yon jwè konsa ka lage w nan tout kalite pwoblèm. Paske la politique, c'est l'art de gérer les amitiés, les intérêts, les relations. E malerezman nan sa, Prezidan de la Repiblik la, m panse, pa a la hauteur, e pèdi ke l pèdi yon jwè konsa, pèdi ke l pèdi jwè k pa nan Sena men k gon enfliyans, ke w vle l ke w pa vle l, yon senatè tankou Edo Zenny, lè l pran yon pozisyon piblik, li genyen des ramifications à l'intérieur du Parlement. Gen des courants de sympathie, gen des réseaux d'amitié, d'alliance politique ki kapab jwe. Se tout sa ki mete misye nan yon sitiyasyon jodi a kote ke match la ekstrèmman difisil. Nou pa ka poto, pa gen okenn moun ki ka fè yon prediksyon la nan moman n ap pale a. Yo pèdi Sorel Jacinthe. Sorel Jacinthe pi rèd e Fransnè, senatè Fransnè. E nan lojik sa, men gen. Fransnè pa t janm jwè pa yo. Fransnè se te kanmenm yon senatè, e m ta ka di, kòman m ta ka di sa, trè avize ki. C'est un homme d'équilibre, mais qui a toujours manifesté un parti pris et qui a toujours supporté la politique gouvernementale. Sof ke gen de fwa lè gen yon bagay ki pa sa, li gen pèsonalite li di l pa bon. Men jodi a la, jisteman, se yon bon egzanp ke w pran. Menm les éléments les plus modérés, menm Joseph Lambert, renmen l pa renmen l, men se yon moun ki gen yon liy e ki an kèlke pa, lè w nan yon konba politik avèk li, dè lò ke w fè sa w gen pou fè. Ase fidèl. Wi, dè lò ke w fè sa w gen pou fè a, dè lò ke, paske la politique c'est la théorie des intérêts croisés. Donk, dè lò ke w konprann sa e ke w menaje, n'est-ce pas, les espaces, les relations ke w genyen avèk dè alye enpòtan estratejik, m panse w ka fè chemen w. Men malerezman, se pa sa k te fèt, e malerezman, nou ka peye le pri, paske la gon enpas tou nan Sena. Odela de kretinism ke ekip k ap dirije a afiche, men gon pèsepsyon tou, Directeur Dieu. Menm lè bagay la se te yon bagay ki ta ekstrèmeman evidan nan zye moun, men yo pral viktim de defisit de kredibilite a, pa egzanp. Ann di ke jodi a, menm si tout moun ta wè sa k vrè a, sa k ta dwe fèt, ann di ke yo ta di ke jodi a, la lojik se pou ta koupe sibvansyon an. Men ou konn ki pwoblèm ki vin gen la a, se ke gon pèsepsyon ke pouvwa sa a jere twòp moun mal. Sètadi ke pouvwa sa a pran avantaj yo, privilèj yo, twòp moun jwenn yo, palmantè, depite, senatè, etsetera, oubyen yo menm tou, yo sèvi tèt yo, moun pral di, mè wi, n ap pral mete lajan toujou nan pòch moun ki deja genyen, sa di li p ap ka pase, l ap mal pou pase. Se sèk visye lè w genyen yon pouvwa ki an rupture de confiance avèk popilasyon an. Se menm bagay si w ta mete yon taks. Popilasyon li menm, se pa konprann li pa konprann byen fonde yon taks non. Men se si li wè wout, li wè pon, li wè lekòl, li wè plis polisye, li wè plis enfimyè. Donk li pa, l ap brake. Se menm bagay la pou gaz la. Menm si nan lojik ke w pral eksplike a, li fè sans. Men e gabji ki genyen, e lòbèy ki genyen nan depans Leta, e defisi bidjetè rekò, e lajan k ap gagote a, y ap gade l tou. Donk otomatikman, menm lè gen yon lojik nan sa ke w fè a, otomatikman, se pou sa m te di w talè a, Valéry, est-ce que ce gouvernement, ce pouvoir, ce président a les moyens de sa politique, la politique étant yon politik d'austerité oubyen yon politik, kankou m ta di w, de retire yon sibvansyon ki deja egziste. Li pral ekstrèmman difisil, fè m konfyans. Li pral ekstrèmman difisil pou lè rezon ke w fèk di a la. An tèm de pèsepsyon, an tèm de mank de kredibilite, de mank de konfyans, gon, ou wè w ap pale de kretinism. Mwen menm m ap di w tou gen yon santiman ke genyen yon sèten amateurisme dans la gestion des choses de l'État. Donk mwen menm, e pou sa m toujou di ke desizyon ke yo pral pran la, se yon desizyon espesifik, men m toujou di ke Ayiti bezwen yon gwo chita tande. Pwoblèm gaz la, se yon pwoblèm fondamantal. Lè yon moun ap pale, mwen menm lè m ap pale de yon akò politik, oubyen lè m ap pale de yon dyalòg nasyonal, m pa sèlman wè Petro Caribe, m pa sèlman wè CEP, m pa sèlman wè konstitisyon, mwen wè de bagay fondamantal, m pa sèlman wè fòmasyon de konsèy konstitisyonèl, mwen wè de bagay fondamantal ke fò n antann sou yo. La politique énergétique. Sou les 50 et les 100 prochaines années, ki chwa ke n ap fè? Gen de bagay fò n antann yo sou, fò n antann nou sou yo jodi a. Fò n bouke jere le quotidien, fò n bouke fè mètdam. Fò n, se mètdam wi ki mete nou la. Paske gon pwoblèm, nou pa chita, nou planifye l, epi lè fini kounye a lè l rive sou nou, epi twò ta bare nou. Donk mwen menm mwen panse ke il fò ke nan yon chita pale, genyen de bagay fondamantal, ban m di w yon bagay, ou an reta jodi a. Alò ou pa panse, gen de lòt bagay fondamantal. Ou pa panse fò n jwenn yon sistèm de ramassage des détritus en Haïti? Èske peyi sa ka ret sal jan li a, si w gen anbisyon fè touris pandan les 20, 25 prochaines années? Èske w pa panse ke n bezwen yon politik pou n dekonjestyone la kapital? Sa di l pa nòmal pou soti de yon kote nan kapital la pou rive nan yon lòt, nan yon sikonstans nòmal la pran 10 minit pou fè 3 zèdtan. 3 zèdtan sa, se yon 3 zèdtan fristrasyon, se yon 3 zèdtan w ap boule gaz, se yon 3 zèdtan kote ke ekonomi an bloke, se yon 3 zèdtan kote ke malerezman w ap wè ke gen yon usure de machin yo, donk ekonomi an ap, se li menm k ap peye, se peyi a k ap peye, se sosyete a k ap peye, se pèp la k ap sibi. Donk tout bagay sa yo ka parèt de bagay anoden, men se de bagay ki pral fè lobjè, ki dwe fè lobjè de yon grann konsètasyon nasyonal pou n jwenn yon solisyon konsansyèl. Men, sa k rive, se ke verite a fò nou di li, si jodi a nou gen yon chwa pou nou fè, m panse ke fòk nou antann nou pou nou fè gwo woumble ke w di a la. Men dezyèmman, fò n aprann fè bon chwa yo tou, paske trè souvan, move chwa yo, se yo k kondwi nou la. Fondamantal. Ok. Mentnan, si n pran ka espesifik sa a, jodi a, Thierry Tardieu, si sibvansyon an rete, sa se, m ap touche laplè di dwa, en. Si sibvansyon an rete, nou pral nan menm lòbèy sa pandan 2 semèn, pandan 3 semèn. L ap rete menm jan w wè l ye la, goumen pou gaz, etsetera. Bon, jiska ki lè nou ka kenbe sa a? Bon, pwoblèm sibvansyon an, se pa la sibvansyon an swa menm. Pwoblèm sibvansyon an, se ke ou pa kapab fè l paske otreman ou pa gen yon politik dosterite. Se paske gen gabji dans les finances de l'État. Se paske malerezman ou kite kontrebann, ou gen yon 300, 400 milyon dola ke w te ka pran nan dwàn sou fwontyè a ke w pa fè. Se paske malerezman w ap fè 26 milya de goud de defisi an kèlke mwa. Se paske ou pran anfen, dè desizyon tèt anba ki fè ke finans piblik yo nan eta ke yo ye a la. Paske si te genyen mwayen nan kès Leta a, ou pa t ap menm santi pwoblèm nan. Petèt menm ke l pa t ap menm fè lobjè don diskisyon ant mwen menm avè w. Toutafè. Sa vle di ke se paske ou fè gabji, ou fè lòbèy, ou fè gagòt nan kòb Leta a, ki fè ke jodi a manke mwayen, ki fè ke jodi a ou vin gade ke sèl jan pou soti nan twou, nan katchouboumbe kote w ye a, se sibvansyon an pou leve. Men ann pa janm bliye k'a l'origine, il y a un élément incontournable, c'est que au niveau de la gestion des finances publiques, il y a eu des déficits budgétaires records e mwen kwè konprann ke l te ka pi mal wi, si au niveau du ministère des Finances pa t genyen e petèt yon veleyite pou yo pa onore yon seri de bagay ki vin jwenn yo. Paske enfòmasyon m vin genyen se ke li te ka menm pire. Sa di kote li al mal wi, men si ministè dè finans pa t fè yon jesyon plis ou mwen rigourez de demann k ap vini pou finanse de bagay ki petèt pa gen okenn ensidans pozitiv sou ekonomi an, nou te ka pi mal toujou. Mentnan, men ou konprann sa m vle di w la. Wi, wi, se sèten. Men mentnan, nou devan kolera, nou devan lèp, fò n fè yon chwa. Anpil fwa l difisil pou chwazi ant lèp e kolera, sida, kansè. Èske w pa santi nan sa w di a ke se petèt sa, èske petèt se pa yon konstant istorik ayisyèn, choisir entre le pire et le mal? E souvan nou rive nan kafou sa a, wi Valéry, pandan w ap di sa m ap reflechi. Souvan malerezman nou pa menm gen posibilite pou n chwazi le bien, le bon, l'excellence. Nou rive nan yon sitiyasyon kote nou oblije chwazi entre le pire et le moins pire, le mal ou le pire. Paske gen de moun ki gen ap tande n la, Dieurita Dieu, ki di kèt, monte dyezèl la, bese gazolin nan, e gon seri de moun ki pral di mwen menm, lòt jou m fè yon efò m retire motè gazolin nan, m mete dyezèl wi, e dèyè sa m te ye. Ou chanje pandan anbago te gen afè gaz pwopàn tou, nèg ap chanje, e enstale gaz pwopàn, ou prèske kapab jwenn sa, ou prèske kapab gon sitiyasyon, se kankou yon anbago ou menm nan lagè. Gon seri de peyi an Libi oubyen an Siri, ou gade ke moun yo oblije fè tout yon bann jimnastik, paske le minimum, le minimum incompressible pou yon moun viv, pou yon moun sikile, e ou pa jwenn li, e la w ye wi. La solisyon nan sa a kounye a, Direktè Dieu, kòm òm deta, paske kanmenm, menm si w nan opozisyon, si peyi a kraze, l ap tonbe sou tèt ou tou, se sèten. E kounye a, kisa w wè pou ke bagay sa a jere a kou tèm? Paske kanmenm fòk ou jere ponktyèl la. Mwen menm, ban m di w, a kou tèm ou pa ka jere pwoblèm sa a. E se pou sa ke m ap fè yon apèl o sitwayen e m ap atire atansyon sur le fait que les 2 ou 3 années qui vont suivre, se 2 ou 3 ane ki pral ekstrèmman difisil. Sa, fò nèg sere pantalon pou konnen ke bagay. Toujou. A wi. Pi rèd, bon poko wè anyen. Sa vle di ke ou prale vè pwobableman des élections refondatrices. E nan eleksyon sa yo, fò w vote yon lòt jan. Pou nou pa gen tip de pouvwa, de gouvènman sa yo. Tande, li gen dwa nan 3 zan. E pou sa m di w, ou ka pase yon move 3 zan wi la. Li kapab nan 2 zan. Ou pral pase yon move 2 zan. Mwen menm, mwen panse ke lè yon moun gen kansè, e pa yon ti pansman w mete. M panse ke fò nou rewè du tout au tout les politiques publiques de ce pays et la gestion de l'État. Sa fè pati tou de filozofi ki te anime n nan komisyon espesyal sou amandman konstitisyon ki fè n te fè pwopozisyon sa yo, n a tounen sou yo toutalè. Mwen menm, mwen panse ke au-delà de la subvention sur les produits pétroliers, se pou nou ale dans la gestion des deniers de l'État. Se la pou nou al fè les compressions qu'il faut. Se la pou nou al asire nou ke nou gen yon rasyonalizasyon dè depans. Se la pou nou al elimine yon seri de depans ki pa nesesè. E lè ou fè l la, à partir de ce moment, sur le principe de la subvention, m pa gen pwoblèm. Mwen, m ap di yon bagay. Mwen menm, m se yon moun la, m ap toujou, mwen menm, m se yon nèg, je suis un partisan du libéralisme social. C'est-à-dire autant d'État que Autant de marché que possible, autant d'État que nécessaire. Lè m di autant d'État que nécessaire, Leta dwe envesti nan yon seri de bagay. Edikasyon se youn. Sante se youn. Anfèt, ou te gen dwa di enèji pa youn, dans le sens que se pou kite les forces du marché regile l. Men mwen menm mwen di toutotan ke w genyen les moyens, ou ka fè l tou. Paske gen de peyi kote ke yo sibvansyone l, Men se paske peyi sa yo tou, yo gen yon jesyon rasyonèl des deniers de l'État. Sa vle di ke yo kab afford li. Donk mwen menm, mwen vrèman pa ta renmen rezoud, sitiye, limite pwoblèm nan senpleman kisa n ap sibvansyone, kisa n p ap sibvansyone. Mwen menm, mwen panse ke le principe de la subvention pa ta gen pwoblèm ladan l, toutotan ke Leta a les moyens de sa politique. Kounye a, èske se pa pral yon okazyon pou ke mobilizasyon an tou rekòmanse pa rapò a sitiyasyon sa a k ap pral vin, m ta ka di, gangrennen? Sa vle di ou antisipe ke lòbèy ki gen nan lari a la prale crescendo e ke an kèlke pa sitiyasyon gaz la ka mete e gouvènman nan yon sitiyasyon difisil pa rapò a yon. Pa difisil, prèske enposib, monchè. Non, sa vle di ke ou nan tèt pa w ou panse ke bagay sa inevitableman l pral bay yon leve kanpe nan lari a? E pa genyen. Pa gen wout pa bwa daprè ou? Pou mwen pa gen wout pa bwa. Depi l ta ret konsa? E, bon, pa kont, pa ret konsa, piske li prale de mal an pi la. Mwen menm panse ke si m genyen yon sijesyon pou pouvwa la, gouvènman an, piske nou tout nou nan menm bato w di l, se ke jodi a la, se la priyorite dè priyorite. M panse ke yo souzestime sa nou rele nivo fristrasyon ki gen nan lari a pa rapò a kesyon gaz sa a. Paske lè w pa soufri de li, ou ka petèt pa palpe l, ou pa manyen l, ou pa konprann, ou pa apreyande l. Men la a, m kapab di w, menm lè w ap pale a yon moun, ou santi yon veksasyon, ou santi yon fristrasyon, ou santi yon enèveman, senpleman paske moun lan fè jounen l pa ka jwenn yon galon gaz. Mwen menm, m gen de pèsonalite ke m pa vle bay non yo paske yo fè m konfidans lan. M gen de pèsonalite ke m te envite nan yon table ronde de haut niveau m te fè sou l'avenir de la Constitution il y a de cela 3 ou 4 jours, ki fè jounen yo nan ponp, yo pa jwenn yon galon gaz. N ap pale de pèsonalite ki sèvi Leta, n ap pale de moun ki gen, ki se de moun entèg, onèt, de sitwayen patriyòt ki fè chwa viv nan peyi yo, e ou prive yo du droit à un gallon d'essence. Donk sa vle di ke gon nivo de fristrasyon nan lari a la, efektivman, si gouvènman an pa pran lè bòn dispozisyon, nenpòt ki bagay kapab rive. Lè m t ap pale de pèsepsyon an talè a, e m ap ban youn, ann di ke nan chanm depite a, èske w te konnen menm si yon depite pa t nan konivans, nan pran lajan, de bagay konsa, li difisil wi pou w retire sa nan tèt moun k ap tande. Men se klè. Sa vle di ke nou pral pale de bilan palman an toutalè. Dabò, an politik, pèsepsyon vo fèt. E lè w di pèsepsyon vo fèt, kisa sa vle di? Le corps législatif dans la perception du grand public. Dabò, li gen yon bilan mèg, ok? Men le pli enpòtan, se ke negativite ke yo mete sou do l la, sètadi ke yo takse kaziman le corps kankou yon blòk monolitik, yo wè se yon bagay enkonpetan, se yon bann jwisè, se yon bann enkapab, se yon bann egoyis. E souvan, nou vèse nan yon anti-parlementarisme primè paske nou pa dekante lè choz. Paske an fèt, un corps est formé de plusieurs personnes. E fò w di bagay la jan l ye a, gen de bilan endividyèl tou. Alò, se pa sòm de bilan endividyèl non ki ba w bilan global la. Se pèsepsyon piblik la genyen ki ba w sa nou rele ce déficit d'image et de crédibilité du Parlement aujourd'hui ki enòm. Men an menm tan tou, ann pa janm bliye ke gen de pèsonalite anndan ki fè travay yo comme il se doit. E ann pa bliye tou ke le corps en tant que tel, au-delà de la perception, gen de bon ti bagay ki soti ladann yo pa menm wè. Pa egzanp, gon seri de rapò, rapò Dermalog, rapò Petrocaribe, e gen plen lòt ki denonse des actes de corruption, men pa gen lòt kote yo soti, se anndan palman an. Èske w konprann sa m vle di w lan? Men ti sa a, li nwaye. Byen ke anndan palman an, gon seri de rapò ki ta sipoze soti, se lòt moun deyò k ap mete yo deyò pou nou. E mwen k pou di w, oubyen tou gen de pwopozisyon de refòm tankou sa nou fè sou amandman konstitisyon an, ke yo mete l nan yon tiwa, paske yo menm yo vle tiye sa nou rele amandman ki genyen de dispozisyon jisteman pou vin mete avèk, pou vin mete, pou vin mete plis transparans nan pwopozisyon amandman ke n fè a, ann tou rantre, anfen nou p ap tou rantre ladan l, m ap ba w yon egzanp, m ap fè yon parantèz. Men, lè nou di konsa ke depi w yon depite nan sa k pa sa, fò yo ka leve iminite w pi fasil. Gen moun ki p ap kontan. Lè nou di konsa w se yon moun ou jere les deniers de l'État, w ap jete la, jere lajan Leta, ou menm kòm palmantè ou pa ka bay tèt ou dechaj. Ebyen, tout sa yo tou se des anomalies ke nou wè anndan an e nou pwopoze korije yo. Lè nèg yo kanpe anfas yo, yo panse se yon viktwa a la Pyrrhus. Paske sosyete a p ap kontinye aksepte linakseptab o nivo di palman osi. Sa di ke poukisa palman an li menm Li pa pran lè dispozisyon pou l montre ke l gon sousi de rééquilibrer les pouvoirs, pou l montre ke l gon sousi de pran des dispositions pou kò sa a yo wè l yon lòt jan. Yo pa vle. E ou konn sa k pase, Valery Numa? Lè ou twò atache a privilèj ou, ou twò atache a pouvwa w, ou konn sa k pase? Ou ka pèdi tout bagay. Donk, malerezman, nou panse, e nou dakò avèk ou, ke la perception aujourd'hui, c'est que le corps est inefficace, enkonpetan, amatè, e sitou ke li fòme de moun ki vin sèvi tèt yo, ki pa vin sèvi Leta. Men n ap di, toujou mete yon ti bemòl, paske an kèlke pa, eksperyans ke m fè pandan katran m nan palman an, se ke, monchè, genyen depite avèk senatè ki vle sèvi. Genyen moun serye anba. Men toutotan ke w pa gen yon mas kritik, donk yon majorite ki konprann le sens d'aller vers des réformes, w ap pran anpil frap, menm jan n sot pran l lan la, piske w konnen ke yè a minui, dènye sesyon òdinè a fini, epi pwopozisyon damannman ke m te fè anpil pledwaye la a, nan estidyo sa a, e pou yo vote l, ebyen, nèg yo pase l anba pye. Sof ke yo tiye amannman, men m estime ke rapò sa a, sou sa k vin jwenn mwen dè diferan sektè de la vi nasyonal, sa k vin jwenn mwen dè pati politik, sa k vin jwenn mwen dè ekspè, de anpil moun ki enterese pa kesyon an, nou kontan nou wè ke li gon avni. Li gon avni paske ou t ap pale de, nou t ap pale dè 2 ou 3 pwochèn ane. Si genyen yon refleksyon ki inevitab, se yon refleksyon sou konstitisyon, e nou panse ke rapò sa a, li pral a la baz. Le parlement, li menm, bon, manda palmantè yo pral fini, notamman depite yo, piske kanmenm yo pati an vakans la a. E konvokasyon a lekstraòdinè lan, kisa w panse meni lejislatif la ap ye? Monchè, mwen pa ta renmen antisipe sou kisa prezidan larepiblik la ta renmen mete ladan l, e si ap genyen l. Wè. Mwen sipoze ke si l ta mete yon meni sou yon konvokasyon a lekstraòdinè, sa ta etone m ke l depase yon lwa elektoral, ke l depase petèt yon akò ki lye a elektrifikasyon, n ap pale petèt de akò Taiwan lan. Apre sa, m pa vrèman wè gran choz ke l ta ka mete nan meni yon konvokasyon a lekstraòdinè si toutfwa l deside fè l. Kisa yon depite kapab jodi a genyen pou ke li bat lestomak li, pa egzanp, pou l di ke mwen menm m panse ke m te byen sèvi, etsetera. Èske jodi a se pa jis yon bagay endividyalis ke l ap ye, paske l pa ka revandike l pou le parlement, e veritableman, paske tèlman bilan mèg, epi pèsepsyon an tou, etsetera. Kisa l genyen la kòm eleman ke l ka kenbe? Ou menm ou ka kenbe bagay kesyon konstitisyon, gen de twa nèg ki ka kenbe de twa rapò, etsetera. Men dan lansanm, sa depite yo ka kenbe la? Pou yo eseye pwojte yon lòt ti imaj de yo. Tande, mwen menm, mwen panse ke fò nou fè atansyon lè n ap pale de bilan yon enstitisyon. Se kankou m ta pran Vizyon 2000 la. Vizyon 2000 gen plizyè jounalis, li gen plizyè emisyon, men kite m di w yon bagay. Ou wè la a maten an la, envite di jou lan, m kapab di w eksperyans ke m fè mwen menm, kòm moun ki nan politik, se youn nan emisyon lè m pase ladan l gen plis fidbak. Sa di se youn nan emisyon ki pi popilè ki gen nan peyi a. E an dyaspora. Ou ka, petèt m pa konn si w konn bagay sa, nan dyaspora, se yon emisyon ki ekstrèmman ekoute. Ebyen, ban m di w yon bagay. Si, pa egzanp, gen yon emisyon ki pase a 10 zè di swa, e ofon ki pa gen okenn ekout, e ki pa akwoche moun yo, ebyen, se yon emisyon de Vision 2000. Men li pa Vision 2000 li menm. Men l pa Vision 2000. E l pa l'invité du jour. Mwen menm, sa mwen menm mwen ta renmen itilize imaj sa pou m fè w konprann, se ke nan palman an, menm si ke nou dakò ke dan lansanm genyen pwoblèm sa, e premye moun ki byen plase, paske l viktim, m ta kapab di w, de, m ta kapab di w, de mank de vizyon ki genyen anndan palman an, se mwen menm. Men an menm tan tou, m kapab di w ke yon depite genyen yon bilan pèsonèl. Li pa yon bilan endividyalis, li se yon bilan pèsonèl. E mwen menm, m ap toujou trè trè fyè de pwopozisyon de lwa m fè sou Polis Nasyonal Dayiti, pwopozisyon de lwa m fè sou la réglementation du crédit bail, sur la nationalité haïtienne, sur la réglementation des institutions de microfinance. M ap toujou trè fyè ke m te alatèt don blòk politik ki, lors de la première année législative, alò ke te gen yon vid enstitisyonèl, li te pran responsabilite l pou l te mete yon prezidan pwovizwa ki te gen pandan 1 an manda pou l al fè eleksyon lib, onèt e demokratik. Ce qu'il a fait. Le Parlement a joué son rôle, m ta kapab di, de codépositaire de la souveraineté nationale, paske nou te au bord de l'abîme, te gen yon risque d'instabilité. Tout sa yo, m panse se des actifs ke yon moun kapab mete. Mwen menm, alò, eskize m pou m pale de tèt mwen, m p ap ka twò pale de yon lòt moun, puisqu'on parle d'un bilan individuel. Mwen menm, se paske m palmantè ki fè m te ka vwayaje pou m rankontre des homologues à l'Assemblée nationale française pou m mete an plas yon bourse de l'amitié Haïti-France. Se yon bourse d'excellence ki bay jèn ayisyen, yon ventèn pa ane, posibilite pou y al fè metriz yo avèk doktora yo nan yon gran inivèsite an Frans. Donk, mwen menm, mwen panse ke gen yon bilan endividyèl e mwen menm trè trè fyè de sa m te fè nan palman an. Mwen te toujou eseye on homme d'équilibre, on député de passerelle et de dialogue. E m te toujou di sa. E m asime sa, se ke menm lè ke gouvènman an te pote des projets de loi ki enteresan, mwen menm, mwen te pran responsabilite m pou m syeje nan des commissions ki pou fè yo pase. M p ap janm bliye ke nou te pase des projets de loi extrêmement importants ki pou pèmèt nou jwenn certaines reconnaissances internationales au niveau de la finance, du GAFI, c'est-à-dire la loi contre le financement du terrorisme, la loi contre le blanchiment des avoirs et des capitaux. Donk, tout sa yo, m panse ke m te jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan pou m te kapab konvenk asanble a pou vote yo. Gen yon pann lòt bagay ke nou ta kapab pale toujou, men mwen menm, m panse bagay ki pi enpòtan an pale, se ke au-delà de ce bilan, paske fò w gade ke l'image du Parlement, aprè premye ane a kote l te jwe wòl de codépositaire de la souveraineté nationale, li fè 3 zan l ap desann an chit lib. Se kòmsi n ta di yon descente aux enfers, yon chute vertigineuse. Sa vle di tèlman gen eskandal, tèlman gen lòbèy, epi fò m di yon bagay jan l ye a tou, depite yo pa prepare, senatè yo pa prepare. Lè w konnen televizyon nasyonal brake sou ou, tout peyi a ap gade w, fò w prepare entèvansyon w. Paske lè w pale, ou pa pale pou komin ou, ou se yon depite du peuple. Donk gen yon pèsepsyon nan sosyete a ke sa w di a l soti nan bouch yon eli. E trè souvan, w ap gade nèg yo mal pase. Donk lè w pran tout bagay sa yo mete yo youn akote lòt, li vin ba w déficit de crédibilité, d'image et de prestige nan palman. Genyen yon leson pou, anfen anpil leson petèt pou popilasyon an tire de lejislati sa a. Men gen yon konsta wi, Direktè Dieu, se ke anpil fwa nou konn plenyen, epi lè n gade nou wè oubyen nou revote menm moun yo, moun yo revote menm moun yo, oubyen nou vote pi mal. Tèt chaje. E ou konn poukisa? Se paske dabò genyen yon to de patisipasyon trè fèb nan lèzeleksyon. E dezyèmman, se paske an Ayiti, l'espoir est mort. Moun pa kwè nan eleksyon ankò. E w ap gade, li trè trè ra pou jwenn de komin kote ou gen plis ke 10 a 15 pousan moun al vote. Nou ta swete ke nan pwochèn eleksyon yo, jisteman sa w di a la, nou pran l kòm leson e ke jenès la mobilize. E poukisa m di jenès la? Pou yon rezon trè senp. Si 60 pousan de la popilasyon ayisyèn gen mwens ke 30 an, se li menm ki pou vin ba w sirso patriyotik la. Se li menm ki pou al vote. Se li menm ki pou òganize l. Ou konn sa m ta swete, Valery? Monchè, m ta swete nan pwochèn eleksyon nou genyen sa nou rele une conspiration démocratique des forces de progrès portée par la jeunesse, qui est majoritaire démographiquement. Epi, atravè yon platfòm elektoral ki senbolize yon mouvman de chanjman e ki fè kanpay sou baz de pwomès trè trè klè. Mwen menm m panse se sèl jan petèt ke w kapab gen yon enterè, ou sisite yon enterè de la popilasyon pou l al vote, epi pou n al jwenn yon majorite nan palman. Sinon, si w pa gen yon majorite ki ka ede w fè refòm yo, w ap rive nan menm sitiyasyon ke m viv semèn sa a. Sa vle di ke nou fè 2 zan n ap travay pou n fè de pwopozisyon amandman, e gon de majòjon nan la majorite ki an konferans dè prezidan bare l, epi yon bagay k ap bon pou Ayiti jodi a la, se tann n ap tann pou l materyalize. Men kounye a, la jenès, se byen, men pa rapò a pèsepsyon sa a ki negativ lan, de moun k ap antre nan politik, tout moun panse ke depi w ap antre nan politik, dabò se tèt ou pral detwi, answit se dèyè vòlè w pral ye, etsetera. Donk nan ka sa a, Jerry Tardieu, ou vin nan yon sitiyasyon kote ke moun k ap gade a, l di kèt, yo di m fò m ta pran jèn, oke dakò, men gon pakèt jèn ki nan palman an. Gon pakèt jèn nan palman an. Non. Tande. Jèn sa yo pa fè diferans pou otan. Gen de jèn ki vin rich, trè sètènman, nan palman an. Mwen menm, mwen toujou di, lè w ap vote yon moun, ou pa ka fè l konfyans, men w ka ba l yon chans a yon kredi. E kredi sa a, ki sa l ye? Se pou gade moun sa a, ki sa l te fè nan vi l.